Black Chicken. Akizasyon, akizasyon. Kaka sa pa se kolonn mwen nou ye a non. Black Chicken. Yo fout pran. Mesye, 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 a kondisyon pa gen fo non. M pa janm bay fo, mesye, m pa janm bay fo. Bon, bon, talè la, talè la, talè la, e madanm li m pral rele. Bon, bon, monchè. Ay. Ou menm, ou menm. Akizasyon, akizasyon. Shit. Mesye, piga gen fo ke ladan non. Ay. Gwo bout bèt, non. Bèt, non. Ou menm, Kiki, ou menm. Akizasyon, cheri. Akizasyon. Bim bam. Mesye, pa gen bagay kòken, m pa nan bagay sa non mwen. Ok, ok, ok. Ou gon jan w pa plenn. Kanpe dwat, kanpe dwat, papa. Kanpe dwat. Ou menm, ou menm, ou menm. Akizasyon, akizasyon, akizasyon. Sa ki nan men la? Madanm mwen renmen lè m ap bo l. Fò m pran ti tan, fò m pran ti tan, fò m pran ti tan, wi, pou m ka. Oh, w ap pran pòz. Talè, talè, talè. Tout bon poko pran nèg la, w ap pran la boule mi menm. Ki bagay w ap di m nan? Tout bon pran nèg la, papa. On ti fanm sa m fè 3 mwa m ap koze avè l. M pral fè yon pale avè l, m ap tounen nan pla men cho. Nou pa dakò, nou pa dakò, papa. Nou pa dakò, frè. W ap ret la. Non, papa, m pa dakò, m pa dakò. Tanpri, tanpri. Abiye w, papa. Talè, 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 tanpri, mesye, m ap tounen nan pla men cho. M ap pran 2 minit pale avè l. M ap tounen. Non, talè, m mèt tann mwen, nou mèt tann mwen, mesye, m ap pale avè l. Èske nou ban m aksè a? Bigo, arete nou, papa. Se abit, frè. Salut. M kanpe jounen jodi a, jis paske m santi m pa kapab ankò. Sa fè lontan ke m ap soufri. Kè m nan tristès, kè m nan chagren. M jis vle ba w kle kè m, bebe. Tanpri. Kle kè m. Di m kisa pou m fè, pou m posede w nan vi m. Posede? Paske lè m ap imajine, ou se sèl fanm ki fè m wè enèji lanmou nan ou. Ah bon? San ou, lavi n'existe pas. Oh Jezi, twòp fransè piti. Bebe, di m kisa pou m fè, pou m ka posede w. Nenpòt sa ou mande m pou m fè, pou m sakrifye vi m, m ap fè l paske m renmen w. Ou renmen m? Wi, bebe. Avèk tout gason. Mwen rayi lè m soti anndan la pou m jwenn moto la souvan konsa pa t ap janm jwenn mwen la pou kanpe. Se yon bon chans pou mwen. Ou wè si m pa t, si m pa t si m pa t kanpe w sou wout mwen, se kòmsi se pi gwo mal m t ap fè kè m. Ok. Bebe, di m kisa pou m fè pou m posede w nan vi m. Ou prè pou fè tout sa m mande? Wi bebe, m prè pou m foure men m nan dife lanfè Oh! pou m ka posede w nan vi m. Bravo! Franchman, m ap panse, m pa janm wè kisa m ta di w. On sèl bagay m te ka di w pou te fè, pou te ka fè pou mwen, dizon. Pou mwen renmen ansanm avè w, ou ka pa menm asepte menm. Bebe. Antouka, m bay sa vag tande ti gason. Ok, bebe, tanpri, ou mèt di m. Ou se ta ajenou w bezwen pou m met nan pye m, m ap met ajenou. Ajenou pou kisa la? Ou mèt te mande m kèlkeswa bagay. Yon bèl ti fanm, m santi m byen. Mesye, mesye, nou pran nou tou pa Paske ou se rèn, m se wa. M konprann mwen bebe. M vle w plis. Mwen se rèn, men pa rèn ou. Men, trè byento m vle wa nan twòn ou an, bebe. M vle wa nan twòn ou an. Ou wè la, ou pa serye. Ou pa serye. M pa oblije ba w manti. Poukisa m ap viv nan manti avè w? Oh Jezi. Talè, poukisa se la menm nou chwazi kanpe? Paske m t ap veye w. Veye m? Wi. On anj tankou w. Si ou t ap veye m, ou t ap kanpe la pou kont ou, men mwen pakèt jenn gason. Oh waw. Bebe, jis di m sa pou m fè. Ou prè pou w fè tout sa m mande? Wi bebe, m ap koute w. Paske ou anvi posede m? Wi. Ok. Si toutfwa, mwen di w sa, fòk ou pa ta pran pil tan pou sa. Paske se yon bagay mwen bezwen ijan m pral mande w. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm li. Paske si m te jwenn moto m pa t ap menm pran tan m pou m di w li menm. Silvouplè, di m li. Pou m renmen ansanm avè w, fò w ta asepte pou w soti deyò a brèf paske m pa konn ki kote yo vann li. E m pa konn ki kote yo vann li. Egzak. Fòk ou ta asepte pou w achte yon manje mimi pou mwen. Bebe, ti bagay sa difisil. Ki kote m pral jwenn li menm? W ap mache mande, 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 mande. W ap jwenn yon moun ki di w. Anben oke bebe, pa gen pwoblèm. Paske i mèt kèlkeswa fason m ap bagay, ou mèt ale cheri. M pral mande nèg yo, ou mèt ale cheri, pa gen pwoblèm. Men oke, dakò. Jan bagay sa difisil mesye. Eyy! Ayiti gen forè pou m al chache bagay sa Jezi. Antouka, m pral mande nèg yo. Mesye, mesye, mesye. Sa k pase? Ou bon sou fanm nan? Ah, yo, fanm nan mande m fè yon gwo sakrifis pou li, men. Yo, se yon bagay m pa ka menm jwenn non, mesye. Manje mimi, manje mimi, m tande li di konsa pou m al dèyè pou li, m pa konn kote m ap jwenn bagay sa, mesye. Ki bagay? Manje chat. Manje wi, konsa li di m manje mimi, li pa di m manje chat non, manje mimi. E pa bèt ki konn ap fè. Wi, li menm baz. Lakay mwen pa gat bagay sa yo, m pa konn ki manje sa yo, bagay sa yo manje. Ah, ok, ok, ok. M konn, m konn, m konn kisa, m konn kisa. Kisa l ye, kisa l ye menm? Sa w di m la? Seye. Jwe di m nan? Anben ok, mesye m pa p rete non. Wi, depi e sa mwen vle mande w, ou tou bon, ou tou bon. Ou tou ale? Ou tou bon. M ap tou, m ap tou al dèyè l epi m al dèyè, manzè ban m randevou lakay li pou m ka al dèyè l lakay li. Nou bezwen gen fanm nan monchè. Anben pa gen pwoblèm mesye, m lage wi. Anben n ap tounen nan baz la, lè m vini m ap retounen fè pla mechwa. Nou mèt lage mesye. Mesi, mesi, mesi. Ou pa bliye non. Ou konnen ou pa gen nèg. Wè m pa ka kase tèt ou baz. Ok, ok, yeah, yeah, yeah. N ap pale, n ap pale. Yeah. Shit, mesye, nou pa ka ret la non. Ann lage. Jan m santi nèg la mesye, lòt semèn nan m pral byen pase depi l pote manje Mimi an pou mwen. Oh! M ap tann li antouka m pa menm konn si l ap vini menm non m ba l randevou. M sou de chans la, si l pa pote l tou depi m kwaze avè l m p ap janm pale avè l ankò. Paske l te pwomèt mwen l t ap pot manje Mimi an pou mwen. Chaj. Hey, fò m rele medam yo pou m ba yo nouvèl sa wi, lòt semèn nan m pral byen gwosè. Hey, yo pral sezi. Kiyès m ta rele pou m bay nouvèl sa la ankò la? Antouka, m p ap rele. M ap jis ba yo sipriz lòt semèn nan pou m ap pase, pou yo wè bouda m ap souke. Men gwosè bouda m. Ooh, manje Mimi. Kèt, bouda mwen se pa la, an pòt li ouvè. Se ki? Se ki? Se mwen cheri. Oh cheri antre non, vin jwenn mwen. Dakò baby. Ma chérie, m pase bagay pou nou. Bonsoir. Oui, salut, ça va? Oui. Ou pa chita? Non, sipriz. Sipriz. Wi. Chéri. Wè la, m pot manje Mimi an pou ou. Oh, bebe, serye? Wè yon sipriz. Ou pral mete ajenou. Ou pa oblije mete ajenou pou sa? M ka ba w sipriz sa. Pa oblije mete ajenou pou sa, cheri. Paske, woy, se yon bagay ki difisil anpil. M mache tout kote, tout kote pou m jwenn manje Mimi sa, m pa ka jwenn li. Se yon gwo sakrifis. Paske ou pa konn kote pou jwenn li an, cheri. Se yon gwo sakrifis m fè pou ou, babe. Oh, bebe. M panse w ka konprann mwen. W ap met ajenou epi pou w resevwa sipriz la nan men m. M ap oblije. E, piga w fè m fè anpil tan atè a non, cheri. Non, cheri, m p ap fè w wont. Paske wè manje Mimi sa, w ap tèlman bagay, lòt semèn nan, la, bouda w pral melanje. Jezi. Ebyen, m ap met ajenou, pa fè m fè anpil tan non, cheri. Non. Ok. Men mwen, cheri, fè sa w fè a vit. Cheri, m pa wè kijan m ta kòmanse pou m ofri w sipriz sa. Paske sipriz la twò bèl. Bebe, men poukisa? Konn kote m ta kòmanse pou m ba w sipriz la. Paske sipriz la tèlman bèl. Oh, wow. Ok, pa gen pwoblèm cheri, m pral ba w sipriz la. Paske m pase tout kote. Mwen men pasyan wi, dat sa pou m fè yon bagay. Cheri, se yon gwo sakrifis m fè pou ou. Paske m mache nan tout rache, nan tout forè, pou m chache rat, m pa jwenn. Pou m chache sourit, m pa jwenn. Kounye a men son zandolit sa m pote pou ou. Woy!